la, e ou mande opozisyon an pou ouvè bra w pou ta vini rankontre ou. Mentnan, opozisyon an pale, li pale deja, li di li pale avè w, li pale a premye minis lan. Kondisyon an, se demisyon w, manda a fò l sou tab la pou yo vin chita. Ou tande l, yo pa kwè yo bezwen vin chita avè w pou yo di l. Ki pozisyon w pa rapò a sa, lè nou konsidere gen anpil pati politik ki te modere dan le tan, jodi a ki kòmanse radikalize pozisyon yo? Bon, pozisyon pa mwen, fò m di li, li trè senp pou m di ke, jan nou toujou di l, nan respè konstitisyon an, nou menm, se la ke nou toujou rete. Nou ale nan eleksyon, genyen yon franj nan popilasyon an, li menm ki vote. Jodi an, nou prezidan, nou prè pou n pale avèk tout frè nou, tout sè nou, sou difikilte ke peyi a ap konnen jodi. Si gen yon moun ki petèt panse oubyen imajine ke li gen yon solisyon tout fèt, se yon sèl jan pou solisyon sa a, pou li menm li ta kapab mete l sou tab la, se ta ale atravè lèzin pou lè sa a pou l ta fè pwomès sa, paske solisyon an ou p ap janm ka reyalize l si se pa pwomèt ou pwomèt li epi answit pou reyalize l. Se ta meyè mwayen an. Men m ap di ankò, m ap pwofite de repons ke m ap bay a kesyon an, frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, pòt la li gran ouvè pou nou chita pale, pou nou jwenn yon solisyon, yon solisyon kote peyi a, nou pa ka pèmèt nou, nou pa ka pèmèt nou le luxe pou peyi sa a, pou nou menm pa gen yon dyalòg fran entè-ayisyèn ki pou pèmèt ke nou mete peyi a sou wout chanjman tout bon vre. E jan nou toujou di l, wout chanjman an, se pa yon gwoup oubyen yon moun ki gen syans enfiz la. Se lè nou kole tèt nou ansanm, n ap jwenn li. Mwen tande tout moun. Mwen konprann tout moun. Mwen tande kri moun, pa egzanp, ki gen pwoblèm grangou nan peyi a. Mwen panse ke pi gwo pwoblèm ke n gen jodi a, opozisyon politik lan, ni sa ki radikal, ni sa ki modere, ni pati alye mwen, se yon jan pou n ta chita kounye a pou n poze pwoblèm, kouman pwoblèm konjonktirèl sa a, ki se yon pwoblèm grangou ki gen nan peyi a, kòman pou n ta rezoud li. M kwè ke sa a, se li menm jodi a ki yonn nan pi gwo pwoblèm ke n konnen nan peyi a. E dyalòg politik lan, li menm ki pou fè n ale sou rezolisyon pwoblèm estriktirèl la, paske se pa jodi a ke peyi a ap konnen pwoblèm politik. De 1806 a jodi a, m vle pale depi lanmò Desalin pou rive jodi a, Ayiti konnen twòp tibilans. E se pou sa ankò, mwen di frè m ak sè m nan lopozisyon yo, nou pare. Jan m te toujou di l e m te fè kanpay avèk les États généraux sectoriels de la nation, se paske m te konnen ke chita pale a se yon bagay ki enpòtan anpil. Kijan jodi a l ap fèt? Ansanm vini nou chita pou n ka pale. Mèsi anpil, Mesye le Prezidan. Vwala, se te rankont Prezidan de la Repiblik la avèk laprès. N ap di tout moun mèsi, manm laprès yo ki te akonpaye nou nan pwen près la. Mèsi anpil. Mesye le Prezidan. Mèsi. N ap mande nou rete an plas a la sòti di Prezidan de la Repiblik. Fè nou konprann ke peyi an konn yon defisit de 8 milliards de goud sur 4 mois. Cela veut dire chak mwa nou te gen yon defisit de 2 milliards de goud. Gen anpil gwo mezi ke m konnen ke gouvènman an pran avèk Bank Santral ki pou pèmèt ke nou kenbe yon defisit ki pou pa depase, ok, 1 milliard de goud pa mwa. E sa, se l ap pèmèt nou kapab aji sou to de chanj lan. M pwofite de kesyon pa w lan tou pou m mande frè m nan sektè finansye a, pou yo menm, pou yo kapab voye je gade. Paske an prensip, peyi a resevwa anviwon 3,2 milya de dola de transfè pa ane, e nou ekspòte anviwon 1 milya de dola. Sela ve di defisi an tèm de chanj lan, li pa, gap la pa twòp. Si jodi a, n ap konnen moman sa yo, mwen kwè meyè bagay la, se chak Ayisyen nan chak sektè, ke moun ki nan sektè finansye, ke Leta ayisyen, moun ki nan sektè ekonomik an jeneral, mete men ansanm pou n wè pou spekilasyon an, pou n fè yon jan nou bese sou li. Mèsi anpil. Prezidan, ki itilite karavàn nan jodi a, si jodi a n ap pale de grangou?